Èske ou konnen? Di m non, kòman sa ye menm? Kòman mennaj ou ye? Ah, nou pa ansanm ankò, li pa gen respè pou mwen, li pa ka pale de mwen, pa ansanm avè m. M vin pa gen menm santiman pou l ankò paske. Ou fè l wè, si l wè w, li ka jis di ou la pou kont ou bay. Non, sa ka rive li wè m ap kache, epi pa egzanp, epi l ap di, ah, men, e patnè l, m pa mèt biyè m nan la, epi pa egzanp, e. Poze, poze trankil. N ap fè lè a la, monchè. N ap fè lè a la, monchè. Men m pa wè pou ki rezon w ap kache pou madanm ou non, men ou pa janm rankontre l ditou. Baz, depi 14 fin pase m rankontre l. M ap defann mwen kanmenm, baz. W ap defann ou kanmenm? Prensip, baz. Ou kwè l ap konprann ou? Ah, prensip, baz. L ap eseye konprann yon lè kanmenm, menm lè se pa mentnan, men l ap konprann. Men poukisa l pa t konprann ou, pa egzanp? Moman an te fresh, man. Se moman an, baz, la l te bezwen sa, baz. L gen lechwa. Mwen m ka konprann ou wi, men si se mwen frè a, m p ap kouri non, papa. Baz, pa gen lechwa non, baz. Si m di dat m nan mawon, w p ap kwè m, baz. L ap pale ansanm avè m kòmsi e tankou li gen tout dwa l sou mwen, li gen dwa di m kisa pou m fè ak kisa pou m pa fè, donk. Ah bon? Ah mwen menm pa m nan pou toutan, m tèlman damou l. Ah! Genlè se Bondye k voye nèg sa pou mwen pitit. Ben Bondye k fè sa. Pitit la m di w konsa pou 14 fevriye a la se yon sipriz li sere pou mwen. Ou wè m poko tande l la, jiske m ap ret tann pou m wè èske l ap rele m oubyen si se mwen k pou rele l. Serye? Wè, se sa. Bèl bagay. Ah bon, ou pa gen chans menm, hein? Bon, m pa fin di se pa chans, donk nan lavi gen sa osi, bon. Bliye non w ap jere m apa. Baz, pa enkyete w man, men se pa le moman baz, moman an poko rive. Ah baz, Atansyon, atansyon! Yo pa la baz, gade pou wè baz, pa gen moun non baz. Pa gen moun, pa gen moun non. Bon, men yo wi baz, men ou pa wè lè madanm ti makout. M ap tann, m ap tann moun pa m nan. Ah wè, se sa pitit a. E mwen k pou ta montre w ti kreson sa m gen an pitit a. Mezanmi. Ah wè. Kreson. M tèlman damou nèg sa. W ap fè m ri, kreson tou. Ah wè. Se yon kreson pitit a, yon kreson annik di. Ayayay. Bondye. Wè, se konsa. Ben, nan lavi e konsa, konsa moun gen dwa kanpe bra mennaj ou, li pran swen w, li pale ansanm avè w, li fè tout sa bon. Epi mwen menm, m jwenn yon moun li menm, ki pa gen respè pou mwen, ki ap maltrete m, epi demen se m ap jwenn yon moun osi k ap pran swen m, konprann? Ah wi, mwen kwè sa. Donk avèk pasyans. Wi, kouraj, paske Bondye ap voye paw la pou ou. Paske mwen menm, mwen menm m pa t espere sa, jiske Bondye voye yon grenn pou mwen pitit an. Bondye, m kontan pou ou ma chérie, m kontan pou ou. Kounya si m pa t patnè w la, èske m te ka nan mawon? Baz, lè konnen gason se pou tout gason. Pa bi, pa. Ou se frè m, baz. Ebyen sa, pa byen paske nan sans ou nan mawon an kounya m vle chanje ide non papa, men m te ka, m pa bliye non papa. Se wi baz la, se ankò mye wi baz la, se ankò mye wi baz. Kote m te ye baz la, se ankò mye wi frè. Bon, jis kilè medam sa yo prale mon? Sa di wi. Men m konn moun ki ap pale ansanm avè m tou wi kanmenm. M konn moun k ap pale ansanm avè m men m pa twò fè yo konfyans, ou pa konprann? M pa twò ouvè m ba yo kòmsa donk m vle ale dousman, ou konprann? M vle ale dousman. Ok, m konprann, m konprann. Aprè sa kòman w ap bouje la? Ah mwen la pitit mari m sou kè m. Bondye. Se tan mwen ret tann t ap ret tann 14 fevriye sa rive pitit pou sa m wè m pral fè. Jezi. Ah pitit. Byen, m byen kontan pou kenbe la, donk kenbe la. Mèsi. Kenbe la. Nan jenès ou pou jiskaske ou mouri pou ap chokola 14 fevriye, chokola. E jou a ou te pou mèt ap bay toutan, jou a depi ou pa bay, fanm nan se kòmsi pou li menm ou pa anyen baz. Se sa ou bezwen frè. Bon, m ka konprann nan sans ou di a fanm ki pap konprann nan menm. Depi fanm nan vwè a, ou wè sa m vle di w la frè a. Fanm nan, gen fanm k ap konprann ou frè a. Se pa pou di fòseman pou bay chokola frè. Konprann sa m vle di w la. Lesansyèl pou mwen se mawon an baz. M pa wè le chwa ankò. M pap nan eseye fè l konprann baz. La se pi bon la m pa nan jistifye l mawon l pa wè m. M kwè l ap kòmanse pati 16 fevriye. M pral pale sa ansanm avè l. Ok. Donk m kontan pou ou, kenbe la, kenbe la. M kontan wè w wi. Mwen menm tou m kontan wè w. Dat nou pa pale. Ah wè se sa. Dat nou pa pale sè m. Ben n ap toujou kenbe kontak. Enben ok, m kite w hein. Enben ok cheri. Yo prale, yo prale, pa enkyete w baz yo prale. Ebyen, ebyen. Yo mare dwèt baz pou yo ale, mare dwèt baz. Ah la yo pap gade dèyè ditou man, yo pap gade dèyè ditou baz. Ah wè men. Sa m te di w, sa m te di w. La n bon monchè, la n bon. Gade pou wè, gade pou wè baz. Nou bon pa bezwen konnen yo prale monchè. Yo prale. M gentan pi pè pase ou menm. Yo baz, bon yo gentan ale, depi yo bay do baz, dwèt mare sa yo pa ka pa kwè non baz. Yo prale kanmenm baz. Ebyen men. Bon bagay wi baz. Bon, wè sa m ap di w la. E poutan ou pa gen chokola pou bay ankò non.